Depi avanyè la, gon sèl kesyon nèg yo ap plede mande m man, kisa pou di yon ti fanm ou kwaze pou premyè fwa ke w pa janm konn wè ditou man. Yow, depi w ap swiv King Love depi lè w ye baz, kèlkeswa pwoblèm nan, kèlkeswa kesyon an, ou mèt poze w baz, m ap vin avèk repons lan pou ou man. Pa grate tèt ou frè m, e sa k fè byen rapid jodi an la m pral ba w tout sa w sipoze konnen, tout estrateji, tout teknik, bèl pawòl ou ka itilize pou konvenk yon ti fanm ou kwaze pou premyè fwa pou arive pran nimewo l etc man. Yow ti mesye, si n gen kesyon kontinye poze nan kòmantè yo, m ap reponn nou chak youn apre lòt man. Epi si n gon bagay sekrè man, pa bliye se Instagram li ye baz, byen rapid ann ale. Yeah ti mesye, tande byen, si w rive la like videyo a pou nou epi kite yon kòmantè baz, di kòman travay la rive sou ou. Si w poko abòne sa se moman pou fè l, aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Paske yow, se yon kesyon de misil li ye man. Lòske w kwaze yon ti fanm pou premyè fwa, ou pa bezwen di tèt ou kòmkwa ou pral fè ti fanm sa a renmen w oubyen, konprann, ou gentan renmen ti fanm sa a pou sa. Sa ka rive vibe ti fanm nan rive sou ou, ou just vle konn plis de li man, epi w al pale ansanm avè l. Men pa al pale avè l nan lide kòmkwa pou ka pran nimewo l sèlman man. Yow, pa met sa nan may ou, sa ka rive l ba w nimewo a, men pa met sa nan may ou kòmkwa se nimewo a ou vin pran tout eksprè. Non, pa fè erè sa a man. E lòske ou pral fè sa, premye bagay ou sipoze konnen se jere aparans ou baz. Paske m pap ba w manti, aparans lan se premye bagay moun nan wè nan ou. Li poko konnen w frè m. Ou wè sa m di w la, se kòmsi se yon bagay w ap vann, se yon pwodui w ap vann, ou vin ofri l pwodui a. E li menm, si l wè pwodui a prezantab, se si ke l pral vle konnen ki efikasite pwodui a. Men si l ta wè pwodui sa a pa prezantab baz, m pap ba w manti, l pap enterese pou l konn sa k anndan l man. Sa k fè jan m di w la, aparans lan se premye bagay pou jere. Konprann, met bèl ti rad byen nòmal, byen klere sou ou baz. Si aske ti rad ou byen nòmal, byen klere sou ou, cheve w byen fèt, bagay nan pye w byen klere man, ou gon bèl ti tenis byen rèd nan pye w man, yow, sa w tande yo valide frè m. Dezyèm bagay ou sipoze konnen, lòske w pral pale ansanm avè l, fikse l epi mete w alèz pou pale ansanm avè l nan fason ke w kanpe oubyen se chita w chita yon bagay konsa, jan w gade l, konprann, jan w ap ba l ti kout zye akote baz, epi pale klè ansanm avè l. Pa fè erè mesye pou n ap gade ti fanm nan vire tounen epi pou n pa al pale ansanm avè l man. Ti aske w al pale avè l baz. Konprann, ou pa bezwen pè l pa ka manje w man. Just kanpe nan yon stil pou fè fanm nan santi yon vibe ke l pa janm santi de okenn lòt nèg baz. Ou wè sa m di w la man. Paske chak alfa gon vibe ke yo kapab rive sou yon ti fanm man. Yon fwa ke w fin jere tout sa m di w yo la baz, ou ka just rive sou ti fanm nan epi w di l yon bagay konsa. Salut, ça va? Li ka di w wi sa va, bagay sa yo, epi ou menm ou ka just kontinye pou di l. Pandan m ap pase la, soudènman zye m tonbe sou ou, m wè w sanble yon ti fanm trè cool. M di ban m vin fè ti pale avè w, so m pa konn si sa deranje w. Yeah, lòske w di fanm nan w pa konn si sa deranje l la, man, sa se yon baryè w kraze pou si ke fanm nan ta vle bay fi la retòd, man. Ou wè sa m di w la, fò w entèlijan nan game nan, baz. Ou pa dezespere pou sa. Yon fwa ke w di l ou pa konn si sa deranje l, sa p ap fè w parèt dezespere pou sa. Ou just montre l ke w prezante respè. E lòske w bay respè, m p ap ba w manti baz, w ap jwenn respè an retou, man. Jan w rete avèk konfyans, avèk tout sanfwa w pou di sa baz, avèk tout otantisite w man, m p ap ba w manti, l ap di w non sa pa deranje l man. Yow, eseye pou eseye pou wè baz, jan m di w la, fè sa jan m di w la, ou pa ka pa jwenn rezilta sa. Dans le cas où fanm nan ta di w sa deranje l yon bagay konsa, just vire kite l al fè wout ou man, san gad dèyè baz. Ou pa bezwen gad dèyè, paske sa ka rive se konpòtman w oubyen se rad sou ou, se jan w ye, bagay sa yo ki koz sa. Men ou pa bezwen gen pwoblèm poutèt sa man, paske yow, aparans lan ou ka toujou jere sa etap pa etap. E m garanti w jan w vire kite fanm nan se kòmsi se yon sòt de meprizasyon w ba li, e m p ap ba w manti baz, ou ka sezi wè yon pwochèn okazyon fanm sa vin ti madanm ou man. Yeah, fò w pa ekate okazyon sa yo, ou pa bezwen fache, ou pa bezwen gen okenn pwoblèm pou sa. Just vire do w lage pye w man. Men m garanti w baz, a nenpòt 80% fanm nan ap di w sa pa deranje l man. E ou menm lè konsa ou ka just di l yon bagay konsa. Ok, an pasan, kote w jwenn a pouvwa sa? M just wè w sèlman. M santi yon gwo kòd ap rale m vin sou ou wi. Yeah, di manzè yon bagay konsa baz epi ret byen serye, rete cool man, m p ap ba w manti. Yow, fanm nan ap di w èske w serye la baz. E lòske w fè sa, men ou just di l yon bagay ki biza jis pou kapab kreye emosyon lakay li. M p ap ba w manti, sa kreye emosyon, sa sisite emosyon nan fanm. An 2024, se konsa game nan ye man. Game nan pwisan anpil nan bò sa, depi w ka itilize jan de teknik sa yo, m p ap ba w manti, w ap sezi wè kòman w ap fè anpil siksè nan kesyon fanm man. E pe enpòt jan manzè ta reponn nan, men ou ka just di, oh m bliye prezante mwen, an pasan m rele John, e ou menm kòman w rele? Bagay sa yo, mande fanm nan kote l rete, etc man. Di l se yon plezi pou rankontre l, se yon plezi pou rekonèt li man. Ou konprann, ou fè ti pale ansanm avè l, ou just gen bagay ou pral jere man, ou prese, men se enpòtan pou n pale plis. Lonje telefòn ou ba li, l ap met nimewo a baz. Plis detay se nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa man. Si w gen PayPal oubyen kat de kredi, gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon link, klike sou li, l ap mennen w dirèkteman kote pou al achte l. Mesye, al ankouraje travay la. Chaje bagay ladann man, gen anpil nèg k ap. k ap plede poze m kesyon. Yow, repons yo e nan liv la yo ye mesye. Sitou nan moman yo m pa twò gen tan man. Fè yon jan pran liv la e m p ap ba w manti w ap jwenn bagay agogo ladann man. Si se Ayiti oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la m ap jere w alèz alèz. Pa bliye pafen sa ki rele Vayan, m di n sa deja man. Yow, pa gen fanm k ap pran sant pafen sa sou ou epi pou l bliye w man. Konprann? Depi yon fanm fin pran sant pafen sa sou ou, li pa ka pa sonje w tout kote l pase frè m. Yeah. Si w enterese pou achte l depi w gen PayPal oubyen kat de kredi, link la nan deskripsyon videyo a oubyen nan tèt seksyon kòmantè yo. Itilize kòd pwomo KINGLOVE509K epi y ap fè rabè sou pri pafen an pou ou, y ap livre l ba ou lakay ou man.